Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan ki lè w ap gade videyo an e ki kote w ap gade videyo an. M espere ke nou anfòm. Mèsi anpil pou felisitasyon ribrik koulè yo. Semèn pase mwen te kontan anpil, mwen te jwenn anpil felisitasyon e m ap kontinye travay la gras avèk sipò nou. Jodi a, nou pral pale de manje ayisyen avèk diferan tip de manje ayisyen ke w kapab rankontre avèk yon kolèg mwen ki rele Soraya. Bonjou, bonswa tout moun, m espere nou anfòm. Jan nou wè Smeralda sot di l la, mwen se Soraya. E jodi a, mwen pral pale nou de kizin ayisyen ak diferan tip manje ou kapab jwenn nan peyi Dayiti. Kizin ayisyen an konsiste de tradisyon ak pratik pou kuit manje ki soti nan peyi Dayiti. Se yon kizin kreyòl ki sòti nan yon melanj plizyè estil gastwonomik ki te peple pati lwès zile Espanyòla. Nou gen diferan tip manje ann Ayiti. Gen joumou ki se pla nasyonal nou. Nou gen griyo nou fè avèk vyann kochon, nou gen taso bèf, nou gen taso kabrit, nou gen bannann miske, nou gen bannann gwòs bòt, an Jakmèl sa nou rele l bannann vèsan. Nou gen akasan, nou gen bannann barik, nou gen labouyi farin, labouyi bannann, labouyi pòmdetè, nou gen tout sa yo, tout sa yo kapab jwenn li nan peyi Dayiti. Nou gen lam, lam veritab ou ka fè tonmtonm avè l. Kèk rejyon lè y ap fè manje yo gen espesyalite pa yo. Pa egzanp, Kap Ayisyen depi y ap fè diri, yo met anpil nwa ladan. Men depi y ap fè diri nan Jakmèl, yo met anpil kokoye. Manje prefere nou menm Ayisyen se diri, sòs pwa epi legim. Donk sa, se te tout sa mwen te gen pou n aprann nou sou kizin ayisyen ak diferan tip manje ou kapab jwenn nan peyi Dayiti. Mèsi anpil paske w te branche Sekrè Kreyòl. M espere ke w te satisfè. Pa bliye, Sekrè Kreyòl toupatou avèk. Sekrè Kreyòl. Vin pale kreyòl, sekrè kreyòl, toupatou avèk ou. Bonswa tout moun, kman nou ye? Ann pale kreyòl, sekrè kreyòl, toupatou avèk ou. Creol e pipunen anpil konesans na lang kreol, mesi anpil, se te Eunice. Tutukman emofemenu kekiobel ribehkierele Secret Creol keisikrele Esmeralda, Yoasefe, Shekmidak, Ribrik Salam, Puabran Uele Akril, Creol e pipunen anpil konesans na lang kreol, mesi anpil, se te Eunice.